Zanmi Ti Lamou, m pa ka pa sa. Depi m wè Ti Lamou, fò m salye Marco, Marabou Frit ki avè nou, ki se sponsor Guy Wewe Radio a, ou menm ki bezwen voye pwodui w an Ayiti, se Marabou Frit. Marabou Frit kounye a ki desèvi la République Dominicaine. Donk Marabou Frit se, ban m bay nimewo telefòn nan rapidman pou m ka pèmèt kèk moun ki petèt pa konnen jwenn enfòmasyon sa a sou Marabou Frit, e ki se yon konpayi de transpòtasyon oubyen ki an Ayiti e ki egalman Ozetazini. E yo desèvi kounye a la Repiblik Dominikèn. Donk nimewo yo se 954 696 04 32. Donk si w gen bagay ou vle voye de Ayiti Ozetazini oubyen atravè lemond, ou ka itilize Marabou Freight, yo gen biwo nan Dèlma 29. Men si w gen bagay w ap voye Ayiti oubyen w ap voye an Repiblik Dominikèn, yo desèvi Repiblik Dominikèn kounye a, Marabou Freight ki gen biwo l nan Distrito Nacional an Santo Domingo. Nimewo telefòn yo se 954 696 04 32. Rele yo pou plis enfòmasyon si w bezwen ship yon bagay Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ye nan lemond, ou ka ship li nan biwo yo Ozetazini, notamman an Florid, y ap voye l pou ou swa an Ayiti ou Repiblik Dominikèn kote ou bezwen l lan. Mèsi ou menm ki t ap tande, se t on plezi pou m te avè w. Non pa m se Guy Wewe. N ap kwaze wikenn nan pou festival la.